Coucou, coucou mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm pa la gras de Dieu. Pou mwen menm, mwen anfòm e avèk Jezi. Jodi a, mwen pote yon lòt videyo pou nou, kote ke jodi a ki se samdi, mwen pase pou m swete nou pase yon bon samdi avèk Jezi e demen ki va dimanch. Nou tout nou pral remèsye Senyè a, nou pral di Senyè a mèsi pou yon semèn beni ke l te pèmèt ke nou travèse. Pandan ke nou te sòti, Senyè a pèmèt ke nou rantre, nou dòmi, pèmèt ke nou leve. Pandan ke m pral li Sòm 91 lan, ki se yon sòm de pwoteksyon e ki kache anba zèl Senyè a, m di poukwa pa, poukisa m pa pote, m pa pataje sòm sa a ke m ap li maten an, poukisa m pa pataje l avèk fanmi m yo, zanmi m yo, cheri m yo. Se sa k fè ke mwen pran telefòn mwen, m di ban m pataje pasaj sa pandan ke m ap li l. Nou va li l ansanm avèk mwen e ke Bondye p ap manke pa beni nou. Sòm 91. Anba zèl Bondye. Moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la. Moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa a, ka di Senyè a, Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki pap kite ou pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye w tonbe sou ou. L ap kouvri ou anba zèl li, anyen pap rive ou. Kote ou kache a, l ap toujou kenbe pawòl li, se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè ou pa bezwen kase pou malè ki ka rive ou lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10,000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive ou. W ap rete konsa, w ap gade, w ap wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite. Paske ou pran Senyè a, ou pran Senyè a defans ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou. Okenn malè p ap rive ou, okenn mechan p ap ka pwoche bò kote kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje ou kote ou pase. Y ap pote ou nan men yo, pou ou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan, w ap kraze jèn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye ou. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li, m ap delivre l. M ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan, m ap fè l wè jan m ap delivre l. Pawòl Bondye ki genyen tout pouvwa. Alò, zanmi m yo, fanmi m yo, nou va pran sòm sa a, kòm, pou diran jounen an, nou va li li. Ou menm ki pa t gen tan, pandan ke m ap li nan moman sa a, ou pa t lakay ou, pou te pran Bib ou, pou rale, pou li l, pandan ke ou jwenn videyo sa a, ou kapab pran tout jounen, ou kapab pran l aswè a, ou kapab pran l nan mitan jounen an, nan lè ke ou disponib lan, ou va rale Bib ou, ou va li l. Ou menm tou ki konnen l de tèt, ou va resite l kèlkeswa kote ou ye a. Ou va pran, ou va remèt tout bagay nan men Bondye. Bondye gen kontwòl tout bagay. Pataje videyo a bay yon lòt zanmi, yon lòt fanmi, afin ke nou tout nou va li sòm yo, nou va kite pawòl yo fè kous nan lavi nou. M ap swete nou pase yon bòn joune e anba gras pouvwa Sentespri Bondye. Babay, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Ok, se te Liouz ki renmen nou. Pa bliye ke Liouz toujou la. Pa bliye ke Liouz renmen nou. Pataje pou Liouz. Ou menm ki poko abòne, ou menm ki apèn tonbe sou videyo sa, m ap mande w silvouplè, abòne pou nou, pou kapab ede Liouz avanse avèk chanèl la. Abòne, pataje, kite yon kòmantè pou kapab ankouraje nou, kite yon mo dankourajman, kite yon pawòl, kite yon pawòl pou nou, ok? E a ou menm tou ki te deja nan kay la, mwen di w, mete w alèz, kontinye mete w alèz, kontinye pataje chèn nan avèk yon lòt zanmi, yon lòt fanmi, paske nou konnen deja chèn nan se kay ou, chèn Liouz la, se kay ou li ye, Liouz pou ou, ou pou Liouz, ede nou avanse, pataje, like, kòmante, voye l bay yon zanmi w, lage l sou yon gwoup pou nou, afin ke yon lòt moun va tonbe sou li, yo va wè chanèl la, yo va abòne. Dakò, m p ap rete anpil non, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye!